ti jèn la k ap antre nan Biden, anpil ti jèn k ap antre nan Biden, anpil ti jèn k ap antre Ozetazini nan moman la a, k ap antre nan Joe Biden, ti jèn sa yo la, si yo vle, yo ka di yon moun ki gou kaka genyen. Boul sik cho. E sa la se verite. Ou tout kote ou menm. M ap pale verite, m konnen anpil moun p ap dakò avè m, men anpil ti jèn k ap antre nan Biden, si yo vle yo ka di yon moun ki gou kaka genyen. Paske ti jèn sa yo pou rezidans, pou rezidans, pou nèg yo gen papye, y ap fè zonyon, y ap souse bouda granmoun, dèfwa bouda granmoun yo pa menm fin siye, e bouda granmoun yo anpil ladan yo vrèman vre, yo gen sant zonyon pouri a. Ou konn lè zonyon pouri ki sant li ka bay, ou konn lè yon chou pouri ki sant li ka bay, enben ti jèn sa yo, yo jwenn tout kalite sant nan bouda granmoun sa yo, souse bouda granmoun ak sant zonyon pouri, fè zonyon, manje zonyon, moulen zonyon, kraze zonyon, bò isi a la, yo rele m boul sik cho. E ti jèn sa yo, M ap salye nou mesye, bann djòl kabrit, bann djòl fatra, djòl kochon, djòl poul, k ap beke atè nan fatra, manje kaka nan bouda granmoun lòt bò a la a, nou panse se yon afè n ye, lè fini la a pou n al fè foulay. E gen yon nèg yo la a k ap fè zonyon la a, move sant ap toufe yo wi, move sant ap touye nèg yo wi, men yo reziye yo. Yo reziye yo, yo bezwen rezidans lan, 4, 5 mwa, 8 mwa, y ap fè zonyon, y ap manje zonyon pouri, y ap pran sant zonyon pouri, yo reziye yo la, met tabak anba tounen yo, met, yo met koton nan tounen yo, pou yo manje zonyon pouri, pou yo pran sant zonyon pouri paske yo bezwen rezidans. E se yon bagay konsa l ye lòt bò a la a, lavi a pa fasil pou ti jèn k ap antre lòt bò a la a, granmoun 60 an, granmoun 80 an, granmoun 100 an, granmoun 200 zan ap pran timoun 5, 6 an. E timoun 15, 20 an, e nèg 20 an, jèn gason 20 an, 30 an, nan granmoun 90 an, granmoun syèk. Ap fè zonyon, manje zonyon, pran sant zonyon. Ou konprann? Ap espire de move lè. Si w konn ma labou kot kochon ap benyen. Men yo reziye yo paske yo bezwen rezidans, yo bezwen papye, yo bezwen alèz nan peyi a. E se gwo koze m ap pale isi a la wi. E pou sa m ap di nou yo la, tout se verite. E si w pa konnen, si w pa konn non m, rele m boul sik cho. Cho peyi a, gòj peyi a, avoka peyi a, Boul sik cho, delege, pòt pawòl pèp la, pwofèt pèp la k ap pale la. Boul sik cho, dosye sa a pa piti non. Se pwofèt pèp la wi k ap pale la. Se gwo koze wi. Anpil ti jèn lòt bò a la ap soufri la. Gen k fè maladi estomak la wi. Gen k fè maladi movèz alèn wi nan manje zonyon, nan pran sant zonyon pouri nan bouda granmoun yo. Ou konprann? Paske fanm Ozetazini Damerik, yo di ke yo renmen, yo renmen zonyon. E sa m rayi a, se pa bon zonyon an. Boul sik, cho peyi a ou tout kote papa. Vye zonyon pouri wi. Yo genyen. W ap fè zonyon, w ap pran sant zonyon pouri, w ap reziye yo paske nan zonyon, lè w gen yon pil zonyon yon kote, w ap jwenn gen pouri ladan yo. Sa k pouri yo gen yon sant diferan yo bay. E genyen ladan yo tou ki bon. Gen fanm la ou ka fè zonyon pou li ou pa pran okenn sant wi. Men gen la gen sant ou pran la li tou ret nan gòj ou la ou tou gen movèz alèn. Li kwa li kache nan tout kwen danw, nan tout tou danw, nan tout fant danw, nan tout andan zansib ou wi. Tout lèv ou li desann tout nan pyew, tout dwèt menw. Jodi a la a se gwo koze, ti mesye damerik yo, map pale nou la a, Sispann fè grimas, sispann fè tenten nan figi moun, sispann voye kaka, yo rele m boul sik. E m ap tounen pou nou, paske gen verite pou m vin bay sou nou, gen bagay pou m vin pale sou nou, boul sik cho, cho peyi a, boul sik cho, cho pèp la, gòj peyi a. Gòj peyi a. E ti mesye damerik yo, antouka, bon travay, kontinye fè zonyon, kontinye manje zonyon, kit zonyon pouri, kontinye pran move sant, kontinye enjoy nou ti mesye, pou rezidans lan tonbe, paske bagay yo se konsa l ye lavi se sakrifis. Fò w fè sakrifis. Fò w fè sakrifis.